Bonjou, bonswa tout moun, mwen kontan avèk nou jodi a nan emisyon Konesans Plis ki prezante pa Angeline Michel. Jodi a nou pral pale de kalalou bonbo. Kalalou bonbo gen vitamin A ladan l, li gen B1, B2, B6, li gen vitamin C, li gen zen, kalsyòm, asid folik, fè, kwiv avèk manganès. Kalalou gonbo an, li gen anpil avantaj ladan l. Li ede w evite konstipasyon. Li retire toksin nan pou amelyore sistèm dijestif ou, epi li ede w lè w al nan twalèt pou twalèt fasil. Li ede w trete enflamasyon mikez yo. Fèy lan oubyen flè an ou kapab itilize l pou nemoni, bwonchit. Li ede w tou soulaje vwa respiratwa. Kalalou gonbo, li ede w bese to kolestewòl ou. Li ede w lite kont anemi. Fè ki ladann nan, asid folik ak vitamin K, ede pwodiksyon globil wouj yo epi ede w defann kont anemi. Kalalou gonbo ede prevni kansè kolon, li redwi sentom asm. Moun ki asmatik yo, kalalou gonbo ap ede w. Li ede w kontwole dyabèt ou. Li ede w avèk maladi ren. Li ede w prevni maladi ren. Li ede w kont tansyon wo. Li bon pou fanm ki gwo vant. Moun ki ansent yo, yo toujou itilize kalalou gonbo. Sitou lè moun nan pral akouche, yo manje anpil kalalou pou yo ka ede yo moun ki ansent lan. Li ede w tou lite kont fatig. N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Nou retounen apre poz lan, n ap pale de kalalou gonbo. Kalalou gonbo bon anpil pou cheve w. Nou konn lave cheve w epi nou rense l avèk kalalou gonbo an. Li ede tou gade fwa w an bòn sante. Gonbo pwoteje fwa w. Gen yon etid ki fè konnen tou lè w manje kalalou gonbo, li se yon remèd natirèl pou gastrik, li konbat gastrit. Epi li ede w kont pwoblèm irinè. Li trete gòj fè mal, tous. Li pèmèt zo w djanm. Asid folik ak vitamin K ki ladann nan ede w ranfòse zo w. Li lite kont obezite. Pou fyèv, ou kapab pran grenn kalalou gonbo a ki sèch lan, ou transfòme l an poud epi ou bouyi l. Kalalou gonbo a ede stimile sistèm iminitè an. Vitamin K ki ladann nan bouste sistèm iminitè an. Li amelyore vizyon w. Li rich an beta karotèn, zantin avèk liteyin ki nan gonbo a amelyore vizyon w, sa vle di li bon pou zye w. Li lite kont pwoblèm katarak ak glokòm. Li lite kont twoub ilsè gastwo-entestino, epi gonbo a genyen fib, manyezyòm ak pwopyete antispasmodik yo, li ede w dijere byen. Gonbo a ede w nouri cheve w epi li fè cheve w lan vin bèl. Li retire kap avèk pou. Ou kapab itilize fèy lan tou pou fè konprès oubyen ou itilize flè gonbo an. Lè sa, ou ka mete l sou plè moun ki gen sikatris sou po yo. Li lite kont enflamasyon, li ede w trete espas miskilè. Epi li ede w prevni transpirasyon. Pou sante po w, ou kapab itilize kalalou gonbo an. Gonbo an se yonn nan solisyon pou po w. Li ede w redwi akne, psoriasis. Li anpeche pigmantasyon po an. Swen vizaj ou, ou kapab fè mas fasyal pou swen vizaj ou avèk gonbo an. Mwen remèsye tout moun ki t ap swiv emisyon Konesans Plis avèk Angeline Michel. Jodi a nou te pale de kalalou gonbo. Yon moun ki konnen plis sou kalalou gonbo, l ka pataje l nan kòmantè avèk nou. N ap di w kapab rele n nan 36 23 44 04, 40 90 57 87. Epi pataje l avèk zanmi w, fanmi w, abòne avè nou, pa bliye sa, sa ap ede nou anpil. Epi m ap di w, nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou chak jou. Gad on solèy cho k ap gaspiye.